Ey, Ayisyen, yon ti pawòl m te pase di nou la wi. Nou pap ka fè yon lòt 200 zan konsa non. Nou fè 216 an, nou pa regle anyen. Nou fin batay, nou pran libète nou, lè nou fini, nou tonbe goumen antre nou. Nou youn touye lòt. Nou tout bezwen pran pouvwa. Nou bezwen soulye pou n met nan pye nou, nou pa bezwen al chache konn kijan pou nou fè soulye a. Nou bezwen yon asyèt pou nou manje, nou pa pral chache konn kijan pou nou fè pou nou fè asyèt la. Nou bezwen yon vè pou nou bwè dlo, nou pa janm al chache konn kijan pou nou fè pou nou fè vè a. Pase n ap priye Bondye tout lasent jounen, oubyen n ap jete dlo, n ap rele lwa pou ba nou tout sa nou bezwen. Nou p ap ka fè yon lòt 200 zan konsa non, pèp ayisyen. Pase mwen menm, mwen konstate nan peyi kote k fè nèj yo, pèp sa yo pa gen posiblite pou yo travay tè tout ane a. Men, yo manje kanmenm. Nan ti bout tan yo genyen yo ka plante a, yo plante ase. Yo fabrike tout kalite aparèy ki pou ede yo travay tè a pi rapid pou yo ka plante anpil manje, pou yo konstwi yon seri de lòt aparèy ki pou kenbe manje yo konsève, pou yo ka jwenn pou yo manje lè nèj ap tonbe. Nou menm nou gen yon tè, nou gen solèy, nou gen dlo, nou gen tout bagay. Nou pa ka fè yon lòt 200 zan ap esplike tout moun Desalin te batay pou libète. Paske dènye ban m te tande Bill Clinton t ap esplike yon bagay, li di ke chak fwa Ameriken fè yon entèvansyon ann Ayiti pou l ta ede Ayisyen yo fè yon bagay nan peyi a, Ayisyen an kòmanse esplike Ameriken an ke Desalin te batay pou libète. Pandan ke Ayisyen an pa janm konprann ke apre Desalin fin batay pou libète a, enben blan yo menm kontinye travay, yo fè wobo pou ranplase esklav, yo pa bezwen esklav ankò. Sa vle di ke fòk se mechanste ki pou fè yon moun pran yon moun li mete l nan esklavaj, men pa gen yon itilite, pa gen yon rezon pou yo di se esklav pou moun nan ye, pou yo kab itilize l pou moun fè kòb ankò. Yo elimine bagay sa a. Ayisyen an pa janm konprann ke apre Desalin fin batay pou libète a, gen lòt pèp ki kontinye travay, ki kontinye envante, yo fè aparèy, yo fè avyon, yo fè televizyon, yo fè telefòn, yo moute nan lalin, yo fè sèlfòn, yo fè tout bagay. E nou menm Ayisyen nou rete la, n ap fè moun sonje ke Desalin te batay pou libète. Mwen menm avèk ou jounen jodi a, nou dwe di kisa nou fè, kisa n reyalize, kisa n pwodui, pèp ayisyen. Sa mwen menm, mwen konstate. Lè on blan bezwen fè on bagay, l al chèche aprann konn kijan pou l fè bagay la. Lè on Ayisyen bezwen fè on bagay, l al priye, alò lè Ayisyen bezwen on bagay, l al priye Bondye pou Bondye fè l jwenn. Se jwenn li toujou panse l ap jwenn bagay sa a. So li pa konnen fòk li fè l. Alò nou gen plis moun k ap revandike, nou gen plis moun k ap pwoteste. Moun k ap pwoteste yo degaje on dimansyon vyolans nan pwotestasyon yo a ki elimine de twa grenn moun ki gen konesans ki ta kapab kreye on bagay ke nou bezwen pou nou sèvi nan peyi nou. Non pa m se Figaro Gaston, m toujou fè efò m pataje de twa mo avèk ou depi m gen on ti chans m ap fè l ankò. Alò, m ap mande w pou poze tèt ou kesyon, mande tèt pa w, èske l pa ta bon pou w al aprann on metye pou w kab kreye on pwodui, on bagay ke nou bezwen pou n sèvi nan peyi nou? Èske w pa ta ka fè sa? Pa egzanp, blan fè machin, nou pa fè machin. Nou pa ka fè kawotchou a, nou pa ka fè jant lan, men menm fren an. Si yo voye machin nan ba nou, nou pa oblije voye achte fren an nan men yo. Nou ka fè l. Sa vle di ke fòk nou fè tèt nou travay. Menm lwil la, fò nou ka fè. Nou pa ka pa fè anyen, pèp ayisyen. Mwen menm, m ap degaje m pou m fè sa m kapab bò kote pa m. Men m ap mande w pou poze tèt ou kesyon sa, mande tèt ou kisa ou menm ou kapab fè pou konplete rèv zansèt yo te gen pou nou lè yo te batay pou fè n pase kòm premye pèp nwa lib ak endepandan sou planèt sa a. M ap tounen lè m gen yon ti chans.